oblije ap gade w ankò. Pou ki rezon m oblije ap gade w? Zanmi m! Hey! Ou fè byen yo pale w mal, ou fè mal yo pale w mal pi rèd wi. M ap di w yon bagay, pou ki rezon ou mete nan tèt ou ou fokis sou sa moun ap di de ou? Jodi a m vin pale avèk frè m avèk sè m ki tout efò ke y ap fè nan lavi a, yo jwenn moun k ap vin di yo sa yo pa t janm di, vin di yo fè sa yo pa t janm fè. Poutèt sa w vle dekouraje? Hey! M ap di w yon bagay, ou gen yon batay w ap mennen. E nan batay sa w ap mennen an, bat pou w pa pèdan, bat pou w se yon ganyan. E kisa w dwe fè nan sa? Fokis, avanse. Menm lè w tande y ap pale, kit sa yo di w la li mal, li byen, men avanse. Fokis, pran sa yo di a yo, analize yo. Sa w dwe chanje lakay ou, chanje l. Apre sa, ban m di w, kite rès la nan men Bondye. M ap di w yon bagay, ou enkyete w twòp, ou enkyete w twòp. Yon moun ki fokis de sa moun ap di, w ap wè l gen anpèchman pou l fè efò nan lavi l. L ap gen anpèchman pou l akonpli reyalite l nan lavi l. Zanmi m, gade, gen moman ou rive nan lavi a, tande, mande Bondye pou l rann ou soud. E gen moman ou rive, mande. Tande m byen, ou menm k ap tande m la. Ou respekte tout moun, ou pa pè pèsòn. Anpil fwa, nou konfonn respè avèk lè w pè moun. Lè w respekte moun, sa pa vle di ou pè moun nan pou sa. Ou pa oblije kite yon moun fè w nenpòt sa l vle. Ou pa oblije kite yon moun derespekte w jan l vle. E pa paske ou konvèti pou kite yon moun ap pyetine w anba pye l jan w vle. Gen de bagay yon moun fè w, se ou menm ki dakò wi pou l fè w li. Paske depi premye fwa l te fè w li an, ou pa t di l anyen. Sa vle di li vin jwenn yon pwen lib pou l kontinye fè w li. Li fè w li yon premye fwa, ou pa di l anyen. Li fè w li yon dezyèm fwa, ou pa di l anyen. Sa vle di ou ba l lèse pase pou l kontinye derespekte w. Gen de bagay yon moun di w, ou pa ta sipoze kite l di w li de fwa. Gen de bagay yon moun fè w, ou pa ta sipoze kite l fè w de fwa. Jodi a m vin di w, respè pa vle di ou pè moun nan. Ou respekte tout moun, ou pa pè pèsòn. Ou ba tout moun respè yo avèk distans yo. Gen de moun ou wè ki nan kòlèt ou, ou wè ki vle derespekte w, ba l distans. Ou toujou respekte l wi, ba l distans. Respè, se ou k chèche l. Respè, se ou menm ki pran l. Si w bay on moun dwa pou l derespekte w, l ap kontinye derespekte w jiskaske l pa kapab ankò. E lè w mouri, w ap mouri pou de tou je w. W ap mouri e fanmi w sèlman k ap pèdi. Yo menm, y ap kontinye viv lavi yo. Jodi a m vin di w, ou respekte tout moun, ou pa pè pèsòn. Kale je w pou w viv nan peyi sa. Ou respekte tout moun, ou pa pè pèsòn. Ke Bondye beni w. A la prochèn. Bye bye.